bò kaka wi. Trè kontan. Ki klas w ap fè menm? M ap fè NS 8. NS 8. NS 8? Men, kounye a, jan m wè w la la, ou gen kò pou inivèsite? Monchè, avèk sipò Leta gen pou l ede m pou m pouse m fè inivèsite. Ah, Leta, w ap rive vre. Ou santi w fò, wi. Kòman on rèl ton lekòl? Ronald Blèm. Yo rele lekòl li a Ronald Blèm. Tu habites comment? Mayani Gran Riyèl pou la nimewo 37. Men jan w wè la la, ou fè analiz wi. Ok. E chapit ou panse k pi di nan analiz la menm, kisa w panse l ye menm? E kòman w konprann li? Di m sa, kijan mèt la te fè avè w jodi a? Mèt la te fè matematik. Nan matematik la, te fè lojik, te fè enstitisyon agrikòl, te fè. Le groupe sijè e le groupe vèb ki e dirije a. Monchè, monchè, m pa gen anyen pou m di ankò. Gade, wè kounye a m prè pou m mete timoun ki nan lari a, m ap pran tout timoun anba vès nou epi mete yo m pou m pouswiv yo lekòl paske timoun yo ankò. Enben, konpè, ou gen pou l ale, kòman ou fè jwenn tout konpè la? Oh, ti kach kach sa mwen gen la, ou panse ou ka okipe tout pou kont ou? Mwen pa wè kòman m te fè okipe yo. Mwen menm, papa, m pa pral lekòl avèk bagay sa ankò paske bagay sa twò serye. M pa pral lekòl avè l ankò mwen. Ou pa bezwen bat tèt ou pwoblèm. M te al kay bòs Dele a, m pa t fè youn pou ou, mèsi freo, ou pa gen gen pwoblèm pou sa. Ban m di w yon bagay, e m pale twòp. Mentnan, si gason an va bay tout bagay sa, lè l rive nan egzamen an, l ap fè 529 epi l ap loreya. E ou pa gen radyo la. Nou sipoze fete pou ledikasyon paske ti nonm nou an li twò fò, li twò fò. Monchè m ap mande DJ a rele yon mizik pou mwen pou m kapab enjoy mwen avèk nou la, se pa sa? Yes, se sa, se sa. TikTok, TikTok! Tan, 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 tan! Woy! Mezanmi banm bwale nou, banm bwale nou rete wi. Woy banm bwale, woy banm bwale, woy banm bwale, banm bwale, banm bwale, banm bwale, banm bwale, woy banm bwale. Oh shit!